Anpil Ayisyen ta renmen vwayaje nan peyi Brezil nan minit m ap pale la. Genyen ki ta renmen al viv avèk fanmi yo, genyen ki ta renmen al jwenn fanmi yo Chili, konsa tou genyen ki ta renmen pwofite pasaj wout a pye a pou yo kapab antre Meksik e de Meksik pou yo antre Etazini. Ebyen, kite m di w, bagay sa bay anpil pwoblèm, anpil jèn ayisyen ta renmen antre nan peyi Brezil nan minit n ap pale la. Men kite m di w, èske l fasil oubyen èske l difisil? Genyen ki poze m anpil kesyon, ki mande m èske gen posiblite pou yo antre nan peyi Brezil san viza nan minit sa menm? M kapab di w wi, gen posiblite. Mwen di wi, gen posiblite pou Ayisyen antre Brezil san viza, men pa bliye se yon ak ilegal ke l ye. E gen anpil moun tou k ap rele m, k ap mande m èske yo kapab pase de Suriname pou yo antre Brezil. Wi, ou kapab, paske Suriname li menm li bay aksè oubyen pou Ayisyen kapab antre lakay li san viza. Men kite m di w, fòk ou pran anpil prekosyon. M ap gade sou rezo sosyo yo, yon bann fo ajans ki ap anonse vwayaj Suriname. Epi sa w tande a, Ayisyen menm ap fè tèt yo. Kite m di w byen, m toujou di nou pran prekosyon avèk moun sa yo. Pa bliye, Suriname pa bay aksè avèk vòl chatè Ayiti-Suriname. E tandiske ajans lan li menm li ap anonse vòl oubyen vwayaj Suriname. Kite m di w byen, pran anpil prekosyon, paske vòlè yo anpil deyò. Atansyon, ou menm ki vle vwayaje, pran san w. Pran san w. Avan w remèt yon moun lajan w, konn kiyès li ye. M pa bay twòp detay, men gen yon rezon ki fè m pa bay twòp detay. Ou pase anpil mizè pou sanble ti lajan w lan, ebyen pa lonje l bay yon vòlè, yon gang, yon awousa konsa, paske gen anpil nèg ki pa gen zam nan men yo, men yo pi mal ke Izo, yo pi mal ke Lanmò 100 jou. Anpil vòlè konvèti tèt yo an ajans pou yo kapab koupe kou ti malere yo. Nou renmen w anpil, a la pwochèn.